sa? Waw! Rèv la biza. Matant Fabi! Wi! Sa w gen la, Babara? Hein? Sa w gen la? E pa, sa w gen? E pa menm rad la? M pa konn non. Kòman menm rad la? On rèv m fè, rèv la biza. Ki rèv ou fè la, Babara? Sa w gen? E pa menm rad la? M pa konn non. M wè w ban m pwazon nan rèv la. Oh! Babara, se pitit moun ou ye wi, pou m ta ba w pwazon Babara, kisa w ap di konsa a? Non, m wè menm rad la, sa vrèman parèt biza. Babara, depi w dòmi fò w fè rèv wi. Se pa mwen menm cheri, se yon lòt moun ki pran vizaj mwen. Se pa mwen menm. Ebyen, gon lòt moun k ap fè m mal. Bon, sa m pa konnen. Si ou pa vle al legliz. Chak gari pale w pou al legliz ou pa vle al legliz. Se priye pou priye. Paske yo toujou di m lè w fè rèv se lè tankou se sa w wè nan jounen, se sa w panse nan jounen an, se sa k ka fè w fè yon rèv leswa. Men m pa t panse ak yon bagay konsa. Vi, moun nan k bay vizaj mwen. Paske se matant ou m ye li oblije bay vizaj mwen. Bon, papa w fè m sezi wi. Pitit mwen w ye pou m ta ba w pwazon. Epi nou pral nan biwo la pou lave pou granmoun nan. Pou lave pou granmoun nan. Pou yon semèn nan biwo. M pa mwen m pa ale, m pa prale non mwen. Plizyè moun la m lage ba yo nan machin nan m tounen pou yo. Lè m ap bay blag, m pa gen si fwa m pa si fwa el, ou ta bay blag pou mwen. Ok, sa m pral fè andeyò? Ey, fè m di w pa ale, m ka fout yon souflèt, ou deyo konnen m? Ou ka fout mwen yon souflèt, men l ap fè m ri mwen, sa m pral fè andeyò non. N ale pou mwen, vini, vini, vini. Mache. Rèv la tèlman bay li ka fè tèt mwen fèm mal wi. Men Babara tou ou pa vle al legliz ou pa priye kèk demon pran kòw. Demon? Kòman sa demon? M pa janm santi m lòt jan ki demon non non bagay sa rèv sa m pa janm fè yon rèv konsa. Non, fò m eksplike Gary rèv la wi. Bon, li pap chita la. Ou tande e mwen ki pap chita, li pap chita la. Kounya a, si se yon lòt bagay m te gen la pou m te sove, m tap mouri. M sezi wi. An menm tan, ou kwè m ap fè? Fò m di w m pa bezwen met sa nan tèt mwen. Non, m pa bezwen mete l nan tèt mwen. Waw, sa bèl wi. Waw, c'est joli là. Merci. Comment ça va? Je vais très bien, chérie, pour toi? Ok, sa se tout bagay ok. Baby, nan ki eta m wè cheve w ye la? Ah, pa anyen cheri, se ke tan pa pèmèt. Kòman se pa anyen tan pa pèmèt ou? Ou pa konnen m konn penyen m ka penyen w? Ou pa ka vin jwenn mwen penyen w? M konprann sa men sèlman m pa wè w fasil. Ou pa. Ou pa prese gen tan. Ou tèlman gen bagay w ap regle nan lavi w, ou gen twòp fanm. Ou pa gen tan pou vin lakay mwen menm pou cheve w penyen. Bon, ou konnen ou menm sèlman m gen cheri. Kòman, nan ki eta cheve w ye la mwen menm di w? N ap regle sa yon lòt jou. Ou te manke m wi cheri. Vrèman? Waw, mwen osi. Ban m di yon bagay pou ou. Oh, sonje m te di w m te gen yon sipriz pou ou, m pa janm ba ou l. E vre cheri? W ap jis fè yon ti fèmen je w. M pral ba w sipriz la. Fèmen je m menm? Yeah, w ap fè kanpe isi. Mete menm ou pa? Wi, fèmen je w. Ok. De twa segonn. Oh wow Mèsi cheri Oh m renmen li. Mèsi. Li bèl. Yeah, cheve a bèl. M renmen jodi a nèt. Oh cheri, sèl jodi a ou renmen l? Non, pa pou di jodi a non. Se ke m di m renmen w, m plis renmen w jodi a. Ok, m renmen jan m ye a. Chak jou, yeah, egzakteman. Mèsi pou surpriz. Ou konn poukisa m mennen w la? M pa konnen non, se kounya se ou k pral di m. On rèv m fè. Se m pa ka, bon, e pa rèv non. Tankou chita m chita, M pa menm fin fè l, epi m chita anba gade la, m t on ti jan fatige, epi m wè yon ti kabech ap pran m. M fè yon rèv ou menm. M tèlman sezi nan rèv sa. Goumen a rèv la pou m leve m pa ka leve non. Men sa m di w la, lè w dòmi, menm si anvan w dòmi fò w priye. Men m pa t panse dòmi t ap pran m, lajounen te ye wi. Lè sa w t al preche. Kounye menm nan, m pran m chita konsa, m gade, m wè e Faby, matant Faby. Matant nou? M wè l, li ban m yon vè ji. Kounye a li di m se yon ji li fè pou mwen, bagay sa yo. Kounye a m mande l èske li pa, èske li pa kite pou ou, bagay sa yo, li di konsa love li la fè pou ou, lalala. M ofri l nan rèv la, li pa pran. Kounye a lè, ou konnen lè m fin bwè ji a m mouri, m tonbe m mouri. Ou mouri, ou wè ou mouri, ou fin bwè ji a? Wi, m tonbe wi, m ap leve m wè pakèt bagay, m sezi. Kounye a, freo, ou panse matant Faby ka vini se pou l fè nou mal li vini oubyen m pa konnen paske yon rèv, m pa dwe fè yon rèv konsa paske m pa abitye reve l. Mèsi. Pa gen pwoblèm cheri. Apa de sa, m gen yon bagay pou m di w. Kisa w di la? Ou konnen kote m ye a m ap sòti? Sa vle di ke pou kòb kay la. Kòb kay? Ah wè bebe. Pa la mari m. Sa vle di tout kay m jwenn la, m ap chèche kay, se 40 000 dola. 40 000 dola? Wi, bon dènye kay m jwenn la, m pa ka chèche kay ankò, m oblije ap pran l. Eh, 40 000 dola. Men cheri, poukisa ou etone a la? Non, m pa gen anyen non. Se ke ou di m 40 000 dola, men ou konnen. M pa konprann, m te apiye sou ou pouse m. Non, non, m pa gen anyen bebe, m pa gen anyen. Se ke ou di m 40 000 dola, men. Men, la, 40 000 dola se yon pwoblèm li ye pou ou? Non, li pa yon pwoblèm, men se pa yon kòb ke m genyen la. Se jis yon kòb m pral al rechèche. Wi, kòman ou pral chèche a? Ou pral pran labank ou pa? Labank bebe, oh, mezanmi. Labank. Mwen panse ti kòb sa son sa yon ti bagay minim li ye. Oh, bebe, pou ou menm ou pa wè l son ti kòb. Eh! Antoulèka. Mwen menm, men sa vle di cheri, ou pa gen? Kòb la? Non, kòman m pa gen nan? Sa m ta di tou. Se jis m t ap teste w pou m wè si w t ap kite m pou sa. Paske w mande m 40 000 dola. Non, sa m cheri premye an pou w ap teste m. Ya, m ka toujou fè sa. Pou m gade èske w renmen m tout bon vre. Enben, ok cheri. E bon mwen, m pa, m ap di nan jou yo la, m panse m ap tcheke l pou ou, m ap vin avè l pou ou. E non sèlman depi m jwenn li tou, m ap rele w, m ap kanpe yon kote pou w vin dèyè l. Ok, mèsi cheri. De rien bebe. M pa rete non bebe. M panse n ap wè pita. Enben ok cheri, pase m pa menm. Kou nan limenna mesye, 40 000 dola, m pa menm gen kòb menm. Menm 100 dola m pa ka manyen pa jou non men. Se lavi. Antoulèka, gad sa m ka fè. M pa panse yon bagay konsa tou, paske jan matant mwen montre ke li renmen nou, li ba nou tout afeksyon, men m pa kwè yon bagay konsa. Sa k fè m pi mal la, se lè m rele matant mwen pou m eksplike l rèv la, epi m wè l a menm rad li te ban m ji a. Sa biza. Mwen menm, daprè lapawòl, e sa pawòl la di, Bondye p ap kite anyen pase pou l pa fè yon sèvitè l konnen. Sa vle di, kapab se yon anons Bondye bezwen fè pase, li bezwen fè nou konnen. Li fè w fè rèv sa. Sa vle di ou panse petèt se kèk lòt moun ki vle fè nou kèk bagay, epi moun nan pran fòm matant mwen. Kòmsi se Bondye ki fè moun fè rèv oubyen revelasyon sa l ye, sa vle di se li menm ki ka bay, ki ka fè nou konprann li tou. Sa vle di, kounye a la l mande pou n priye, pou n jwenn plis esplikasyon, paske menm jan Bondye te fè w wè sa, l ka fè w wè plis toujou. Pou l pa panse tankou m panse mal de li, Wi, m konprann. E sa k fè m vin la avè w. Kenbe m, ann ale non. M gon bagay m pral fè la. Ebyen, ann ale la, silvouplè. Sa manzè fè m la menm? M pa ka konprann manzè menm non menm. Hey! Manzè fè m konsa, fè m konsa. Enben, avè nèg li l ye la? Se men sa m ap pase. Monchè m ka alèz. De moun bezwen pou elimine moun. Wap elimine Gary avan lè w fini pran. Depi w bezwen kòb epi wap rele m.